Byenvini sou chanèl Echo Lakay la. Ou anvi genyen tout nouvèl yo, tout dènye enfòmasyon yo, tout sa k ap pase ann Ayiti oubyen aletranje? Ebyen, li trè fasil monchè, kot sa w pa ka fè a, abòne w avèk chanèl Echo Lakay la. Depi w abòne w avèk chanèl Echo Lakay la, w ap genyen tout nouvèl, tout dènye enfòmasyon, tout sa k ap fè aktyalite yo. Echo Lakay, chanèl pa m. Mentnan, nou pral pran reyaksyon piblik lan. Èske se paske Louko denonse, Louko di fò n pran anpil atansyon, fò n fè anpil atansyon avèk mask ki kòmande yo? Èske se moun ki kòmande mask yo ki voye, ki bay komisè gouvènman lòd pou l al arete Louko Désir? Paske se sa pou n chèche konprann. Èske komisè an ka leve pou l al arete Louko Désir nan mikwo an pandan l ap fè emisyon, si l pa resevwa lòd de on pi gwo chèf pase l? Oubyen, piske nou konnen ke peyi sa a se mafya k dirije l, èske se moun k ap kòmande tès yo, mask yo, sitou mask yo, ki yo menm gentan fè on kout fil la, paske se de moun ki pwisan, ki voye arete Louko Désir? Nou pral mande popilasyon an reyaji sou entèvansyon komisè an k al arete Louko Désir. N ap konpoze 33 34 30 74, 33 34 30 74 pou n di sa n panse de arestasyon Louko Désir ke komisè gouvènman debake an pèsòn l al pran. Nou gon premye oditè an liy. Bonswa! Val. Alo, bonswa. Salye tout ekip la, Guy Desroches, Charles Marco, Val, tout nèg yo nèt. Mesye, ban m di n, bagay sa se yon blag li ye. Paske Leta ayisyen pa pi byen jere kriz kowonaviris la pase sa. Ou konprann? Paske mwen menm, si yo mande èske gen kowonaviris nan peyi a vre, monchè, m pa ka di wi, m pa ka di non. Paske mande m ki lopital ki gen ka kowonaviris nou pa konnen. Èske nou wè yon videyo ke Leta te fè, Leta di ok men tèl tèl lopital, men konbyen moun nou genyen, men konbyen moun nou pa genyen, men ki eta sante yo ye, men ki dyagnostik nou fè, men m pa kwè, guys, antouka mesye, ke komisè gouvènman an fè, li fè sa li vle, deja il est de la famille, ou konprann? Men si se pou Louko Désir, nèg yo pa ka fè Louko Désir yon mèd. Tout sa fè e makak y ap fè. Ok frè, mèsi anpil. Dakò, ok. Donk, medam, mesye, se te yon oditè ke nou t ap pran sou kesyon arestasyon Louko Désir, komisè Lafontant. Oditè an liy, bonswa. Alo, bonswa. Pale pli fò, silvouplè. Wè, mwen jis mwen felisite pou emisyon an. Mwen di konsa ke, men sa m ta vle di nan sa k pase a la. Se yon dwa jounalis lan genyen, si gon enfòmasyon li livre l. Men livre li livre l la, komisè a kapab rele l, komisè pa ka sa pa ka arete l nan mikwo. Epi dayè tou, konbyen fwa yo voye videyo pou montre moun wi gen kolera an Ayiti vrèman vre. M twouve ke nèg yo se wont y ap fè chanje koulè. Mèsi. Mèsi. Donk, mèsi oditè an liy. Donk, n ap di popilasyon an ke aktyèlman Louko Désir nan men komisè Lafontant ki al leve l, arete l nan mikwo l. Oditè an liy, bonswa. Bonswa. Wi, bonswa oditè an liy, ou mèt pale, pale pli fò. Ok, e m panse ou tande m la kounye a, se sa? Wi, wi. Ok, mwen salye nou pou emisyon an, e mwen menm entèvansyon ke m ap fè sou arestasyon Louko a, si se vre, m panse ke nou pa ta sipoze presipite, paske petèt gen kèk lòt bagay Louko fè ki se pa aksyon ke l poze yè la. Paske m pa kwè ke yon komisè gouvènman ta fou pou l ta fè yon bagay konsa. Si se vre se sa, nou menm ki jounalis menm jan avèk Louko, moun ki gen radyo an Ayiti yo nou sipoze bay yon repons a gouvènman. Dans le cas contraire, n ap peye sa chè pi devan. Paske sa se yon premye atak ki fèt, se yon anons yo voye ban nou. Si n rete gade, m ap gade pou m wè si se pou sa vre, èske gen radyo, èske radyo Ayiti yo p ap pran yon semèn fèmen pou yo bay yon repons a gouvènman si sa yo fè a se vre. Donk m ap swiv mwen antanke Ayisyen nan peyi a, m ap gade sa k pase a e m ap wè atitid nou menm ki gen radyo, jounalis menm jan avèk Louko, kèlkeswa Louko te di yon bagay ki pa, yo pa ta sipoze arete l nan radyo a, paske nou gen dwa sa a. Si n pa omwen kanpe met tèt nou ansanm pou n bay yon repons a gouvènman an, gouvènman sa a ap antre nan chanm lakay nou, l ap arete nou. Mèsi. Trè byen. Mèsi anpil. Sitou lè n konnen ke nan jou ki te pase la yo, de radyo, gon seri de deklarasyon ki t ap fèt, komisè an pa t debake. Donk, gen plizyè oditè k ap ekri m la, k ap di m èske misye pa yon lach. Bon, ann ale. Oditè an liy, bonswa. Alo, bonswa. Bon, n ap pran lòt oditè, paske moun yo anpil la. Komisè Lafontant al arete Louko Désir nan mikwo pandan l ap fè emisyon. Donk, rele pou di sa w panse. Oditè an liy, bonswa. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Mwen menm m ap koute w Kwadèboukè. Wi, wi. E sa m te vle di, se la pou wè sa k ap pase nan peyi a, se nan gouvènman an l sòti. Kòman yo fè pa fè arete mesye sa yo k ap mache fè kidnaping sou moun, mache vòlò afè moun nan tout peyi a? Dakò. Mèsi anpil. Donk, medam, mesye, rele pou n bay enpresyon nou. Komisè Lafontant al arete Louko Désir, donk, ki pi fasil pou li, epi bandi ap mache nan tout lari an. Rele pou nou di sa nou panse. Alo, bonswa. Ok, oditè an ale, donk vwala. Nou gen lòt oditè an liy. Oditè an liy, bonswa. Bonswa, Scoop. Bonswa, mon frè. Bon, mwen, m twouve li dwòl paske pou yon komisè gouvènman debake konsa nan stasyon radyo pou pran yon jounalis. Gen de moun k ap fè de deklarasyon, men ensandyè sa fè depi lontan, lontan. Gouvènman, ki sa l fè lajistis? Gade yo tout, wi, yo fè l youn, refè l, fè l plizyè fwa. E komisè a te la? Ki ta bay yon enfòmasyon ke l genyen, oubyen yon bagay ke l wè ki panse k ka rive, li bay detay sou li, okenn rezon. Mwen, èske enfraksyon an tèlman grav, se debake pou debake pou pran l san envitasyon menm? Byen, mèsi anpil, mèsi anpil. Donk, n ap kontinye, n ap kontinye pran lòt oditè, Val, donk, paske moun yo ap bay enpresyon yo sou komisè Lafontant ki al arete Louko Désir. Wi, wi. Oditè an liy, bonswa. Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. N ap eseye chèche konprann sa k pase. Komisè Lafontant debake l al arete Louko Désir e pandan l ap fè yon emisyon. Donk, mwen pa renmen jès lan paske se nan pandan ke l ap fè emisyon, yo al arete l. Men poutan m ta renmen ke moun k ap bay enfòmasyon yo, donk yo bay enfòmasyon yo jan sa ye. Non, se Louko Désir ki te bay enfòmasyon an. Non, men alò, ki te di nou ke li nan men komisè lan, komisè lan menm arete l. Fòk yo toujou kenbe pèp la enfòme, paske se yon sèl bagay ke m tande pèp la ap di, ke kowonaviris lan pa egziste an Ayiti. Donk, si yo menm ki gen mikwo nan bouch, nan men, yo gen mikwo, yo pa ka itilize l byen pou fè, pou sansibilize pèp lan. Donk, pou moutre pèp lan ki mezi de prevantiv ke yo dwe pran. Donk, men, oditè, èske w konn tande Maten Deba deja? Wi, m toujou tande. Pandan dènyè semèn yo, èske w te tande yo pa janm pale de kowonaviris oubyen y ap fè sansibilizasyon kont kowonaviris pou di pèp lan ke l pa egziste oubyen? Alò, a vrè di, dènyèman m tande ke Louko t ap, te vini avèk yon ka ke li te di ki te machan Desalin. Egzakteman, sa vle di y ap pale de kowonaviris. E m tande Maten Deba ki pran de mesye. Èske l vin ak yon bagay pou fè bòz? Donk, la m panse ke li trè trè enpòtan. Alò, li pa enpòtan pou moman sa a. Li pa enpòtan pou moman sa a pou yo ta arete Louko. Paske la a, se pa kòmsi kesyon arestasyon li ye, men se kesyon kòman pou n ap jere kowonaviris lan an Ayiti. Ok. Mèsi anpil oditè. Donk, n ap pran lòt oditè. Paske, men n ap raple pou popilasyon an, gen yon deklarasyon k ap fè bòz sou rezo sosyo kote ke Louko Désir t ap pale de kesyon mask pou popilasyon an, pou yo fè trè atansyon. Pa egzanp, Larisi, donk, ki yo menm kanpe yon kargezon ke yo ta sispèk ki genyen, ki anpwazone. Donk, mentnan, kòm l ap pale de mask an Ayiti e gen kòmand mask ki fèt, èske se yon lòd ki bay nan wo nivo oubyen ki kote lòd lan sòti pou komisè lan al arete Louko Désir? Oditè an liy, bonswa. Bonswa frè m, kòman nou ye? Enben, monchè, nou la, nou la. Donk, komisè Lafontant ki sot arete Louko Désir. Donk, kisa w panse de sa? Bon, e petèt komisè la gen lè li bliye, li sote paj konstitisyon an, ki di non sèlman jounalis yo, laprès konstitiye yon pouvwa, se katriyèm pouvwa, e anplis, lè yon jounalis fè yon deklarasyon, mwen panse ke komisè a ta dwe ranseye l, okontrè, se de twa mask pou yo ta pran, pou yo voye yo nan laboratwa, al analize, pou yo kapab verifye oubyen demanti jounalis lan pa rapò ak enfòmasyon l bay la. Mwen, m ap di yon bagay. E sa montre feblès Leta a. Mwen menm mwen ka di w ke nèg yo pa gen oken kontwòl de peyi a la aktyèlman. Oken kontwòl de moun k ap rantre nan peyi a. Ministè sante piblik. Petèt prezidans, premye minis oubyen lè minis yo kapab de bòn fwa men travay la pa fèt. Aktyèlman la, nan moman m ap pale avè w la, la jodi vandredi, Madi an la, yon seri de moun, yon madanm ak yon mesye ki te ki te malad Sendomeng, yo pa di l kowonaviris non, men ki te gen pwoblèm respirasyon, ki gen pwoblèm onivo poumon, ki te ospitalize. Lè l pa vle rete, l te nan lopital prive, kou a twò elve pou li. Epi li mande l yo ba l papye pou l rantre ann Ayiti, ap esoufle, li ale e l pase sou fwontyè nòmal. Li rantre ann Ayiti, pa gen pèsonn moun ki kenbe l, pa gen pèsonn moun ki mete l an karantèn, yon moun k ap esoufle pou yo wè ki sot Sendomeng, kote ke kowonaviris lan plis ke ann Ayiti. Donk moun sa li rantre lakay li, konbyen moun ke l frekante? E aktyèlman m ap di w sa, moun sa rantre lakay li, li rete Dèlma 33. E m ka fè prèv si yo vle mande nimewo a pou rele pou m al montre yo ke moun sa, yon madanm ak mesye ki rantre, ki gen de pwoblèm, epi ki rantre sot Sendomeng, yo rantre nòmalman madi a yo la. Èske Leta gen kontwòl peyi a? Konbyen moun k ap rantre kounye a la ki gen pwoblèm nan? E si l gen kowonaviris? Konbyen moun ke l frekante? Ak konbyen moun ke l pale? Donk si se sou Louko Désir yo wè pwoblèm nan, oubyen se feblès Leta, se ranfòse pou yo ranfòse enstitisyon yo, pou yo kapab pwoteje popilasyon an. Ok, byen. Mèsi anpil. Donk, medam, mesye, se te dènye oditè ke nou t ap pran pou emisyon an la, paske nou menm nou gen de kòmantè ke nou pral fè. Wè, n ap pran dènye. Ok. Donk se te dènye oditè ke nou t ap pran. Vwala, donk se dènye oditè, nou pral obsève yon kout poz epi n ap retounen. Paske aktyèlman pandan n ap pale an, komisè Lafontant rive arete Louko Désir pandan l ap fè yon emisyon. Donk nou gen yon lòt moun ki sou liy nan? Ok. Ok, nou pral pran yon kòlèg Louko Désir ki li menm t ap viv sitiyasyon an pandan ke komisè Lafontant vini debake e vin arete. Ou mèt fèmen l pou mwen silvouplè. Vin arete Louko Désir. Nou gen Pierre Martin Tatout ki sou liy nan. Pierre Martin, di nou kijan sa ye? Écoute, bonswa non, a 2 zè e ka, a 2 zè 15 minit, emisyon an te fini, epi mwen menm nan studio a, epi bon, m ap soti ansanm a Louko, epi Louko te devan m mwen menm, wè. Wi. Epi, sèt ensi ke mwen wè moun k ap monte nan studio a k ap di m konsa, Louko Désir ap rele m, Louko ap rele m, Louko ap rele m. Bon, se pou la premye fwa m wè moun konsa, e m pa vrèman konprann, epi m ap prese li a. E Louko te non. Poukisa pou nou pa pran nou, nou pa pran nou. Lè m rive nan lakou an, yo di m men nou pran nan machin, men arestasyon. Jis pou m soti devan pòtay la, e m monte yon zo reken, lè m gade m yon liy machin, prè de 5, 6 machin, se lè sa m wè de Louko, lapolis akonpanye l ap monte yon pikòp. Ou wè? Donk sa, se kle machin nan sèlman yo ban mwen, kle machin Louko a. Mwen pa gen tan pale ak Louko. Lè m mande polisye yo sa k pase, pèsòn, pèsòn pa reponn mwen. E se jis ekri yo pa di se yon machin pakè. Men men menm jiska prezan m ka di nou se loudman ame, e se 5, 6 machin ki te vin arete Louko Désir. Byen. Donk, Pierre Martin Tatou, kisa w konprann nan arestasyon sa a? Paske gouvènman arete Louko Désir. Se nòmal se gouvènman k arete l, paske lapolis, ou konnen lapolis travay pou lajistis. Donk lapolis pa ta prese. Dayè, polisye yo a la misyon yo pa menm minote. Donk misyon pa minote. Donk sa vle di ke se gouvènman an ki vin arete Louko Désir. E se pa polisye yo, polisye yo se djòb yo ap fè. Polisye yo travay pou lajistis. Egzakteman. Mentnan, kisa w panse ki ta dwe fèt la, nan moman n ap pale an la, pou ke nou genyen plis enfòmasyon, oubyen èske ou menm, ou deja swiv pou konnen ki kote Louko Désir ye? Èske komisè lan se nan penitansye l al avè l? Ki kote l al mete Louko Désir? Aktyèlman, lè mesye yo arete Louko Désir, yo vire avè l, li te ka 2 zè, 2 zè 20, 2 zè 25 minit, yo desann avè l sou Dèlma. E mwen m pa konnen paske lè sa m pa ka swiv li. Nou oblije reprann emisyon e pou m ka pale ak popilasyon pou m konnen sa k genyen. Donk, e nou gen Brown k ap swiv yo. Donk, yo antre Dèlma, aprè yo sot Dèlma ankò, epi yo moute Petyonvil. Paraît-il ke lè yo arete l la, yo ta pral Dèlma 33, lè yo rive nan wout lan, yo se lè sa yo vin rann kont se Petyonvil, radyo a se Petyonvil, epi yo retounen Petyonvil. Aktyèlman kote m ap pale avè w la, nou pwoteje nan men lapolis, e donk nan komisarya Petyonvil la. Ok. Donk, ebyen, n ap rete, nou pral obsève yon kout poz. Pierre Martin Tatout, yn fwa ke gen enfòmasyon, ba nou l, men pou lenstan, jan n ap di l, se komisè di gouvèneman, donk gouvèneman ayisyen an arete Louko Désir, aktyèlman li nan men yo, donk popilasyon an enfòme. Definitivman, se gouvènman an ki arete misye, definitivman, e paske nou konnen trè byen ke lajistis, lapolis travay pou lajistis. E dezyèmman, nou sou nou mande Nou mande aske, nou swete aske, nou mande aske avoka Georges Foucault Désir, nou mande avoka dwa imen pou yo rive touswit nan komisarya Petyonvil lan pou y al reprezante nou. Wi, Pierre Martin Tatout, Louko Désir te di ke se popilasyon an ki sanse avoka l nan moman la, donk si popilasyon an vle ede Louko Désir nan sa l ye la, donk nou panse ke popilasyon an li gen libre chwa. Sèl bagay mwen konnen, gen emisyon nou te fè nan semèn nan, gen emisyon ki nou te fè, hein, donk antre le prezidan, relasyon prezidan e premye minis, se yon emisyon te gen anpil, anpil pale. E dezyèmman, kesyon mas, kesyon mas, nou mande aske pou mas yo fèt an Ayiti, Ebyen, la ankò, sa gen anje, enterè, èske se la kesyon soti? Wè, se kesyon sa anpil moun ap poze, kesyon mas yo. Kesyon mas yo, paske kòmand lan deja fèt, èske se pa pwoblèm komisyon k poze? E nèg yo santi yo menase, donk yo gen bagay yo ka pèdi. Bon, tou pe sa rive, tou pe sa rive. Yon pozisyon konsa, se pou panse a nenpòt ki bagay. E paske la gen pwoblèm enterè. E nan nivo nou, nou konn sa yo rele enterè. Gen lè n pèdi Pierre Martin Tatout, paske m tande gen yon bri ki fèt. Pierre Martin Tatout, eseye kontakte chèf gouvèneman an, non, PM Joseph Jouthe, pou n konnen ki sa k pase, ki kote lòd la sòti. Ou pa eseye kontakte chèf gouvèneman an? Nou pèdi l? Bon, nou pèdi l. Nou pèdi l. Men nan ka sa, se ta de préférence le ministre de la Justice, pratiquement. Bon. Puisque c'est le commissaire du gouvernement, c'est. Bon, nou pral eseye, nou pral eseye kontakte l. C'est le gouvernement au sein de la justice, si w ta vle l konsa. Donk, li reprezante gouvèneman au sein de système judiciaire. Donk, an fèt, men, mwen menm, m ta swete ke isi, nèg isi renmen fè eksè zèl. Yo renmen fè eksè zèl, sitou lè yo vle e satisfè dezi chèf yo. E mwen gade anpil kalm. Mwen poko ap pale piske mwen vle konnen kisa dosye a ye egzakteman. Ou konprann? M vle konnen dosye a entegralman pou nou gade kisa l ye. Piske pratikman lè bagay sa yo rive, ou ka fè de konsiderasyon politik, efektivman, konsiderasyon politik yo la, e menm de konsiderasyon ekonomik, piske pandan semèn nan, Louko Désir te fè anpil gwo tonton deklarasyon, efektivman. Men mwen menm sa m swete, m swete ke le commissaire du gouvernement e ki se reprezantan sosyete a, li aji selon la lwa. Donk mwen panse genyen de eksplikasyon pou ki ta bay, e èske gen manda sou ki enfraksyon Louko komèt, e egalman ki selon ki dispozisyon, donk selon ki atik, ki lwa antouka anfèt ki pini enfraksyon an. Mwen m panse ke li trè enpòtan pou lè gen dè otorite pou yo aji selon lè nòm. Sitou, prezidan repiblik la, nan deklarasyon ke l ap fè chak fwa, li toujou ap pale, li di, ebyen gouvèneman l lan, administrasyon l lan, se yon administrasyon k ap pwomouvwa leta de dwa. Leta de dwa, li vle di sa l vle di a. E jodi a, ou k ap kòmanse entèwoje arestasyon Louko Désir a pou di, èske la nou nan yon dinamik de leta de dwa? Ou ka poze kesyon sa yo. Èske komisè a se pa eksè zèl? Menm plis ke sa. Paske m gen yon enfòmasyon m sot jwenn Laval. Mentnan ta eksplike ke, ou wè gen de enfòmasyon la, nou ka konfime. Premyèman, se enfòmasyon ki releve avèk, pa rapò avèk deklarasyon Louko Désir t ap fè ki gen dè zanje ekonomik sou kesyon kòmand mask, kòmand kach-ne. Maintenant, qui est le responsable? Ki moun k ap bay sinyati? C'est le chef du gouvernement, le PM Jouthe Joseph. De l'autre côté, gen yon enfòmasyon ki vin jwenn mwen, ke nou poko konfime, nou pral chèche plis detay. Il semblerait que komisè gouvèneman sou wout pou l revoke, e avan l revoke, te gen yon pwoblèm pèsonèl ak Louko Désir, donk li pwofite fè yon bòz. Bon. Yon plon gaye. Donk mentnan n ap swiv de enfòmasyon sa yo. Si gen konfimasyon, n ap enfòme oditwa lan. Bon, si se sa, m panse ke lè w nèg otorite, fò w travay pou aryè w tou. Paske, e apre w fin pa nan pòs la, Ou te itilize pòs la pou pèsekite moun. Aprè ou vin pa nan pòs la, kòman ou pral vin nan lavi sivil. E lè w vin nan lavi sivil, fò w te byen konpòte w pou finalman gen de bagay ki pa rive. Paske mwen menm, m toujou di, gen de bagay pou nèg pa fè, pa janm fè chèlbè avè l isi. Se le pouvwa politik, le pouvwa politik e byen materyèl. 12 janvye montre sa. Pouvwa politik, premye bagay, pouvwa politik nèg pa janm fè chèlbè avè l, sitou an Ayiti. Sa vle di mwen menm, mwen, m fè yon ti poze, nou pral gade bagay la a la limyè. M ta vle di komisè a lach wi, men m poko ka di l lach. Paske nou pa konn si l pa gon lòt chèf dakizasyon, Fredy Monjean. M poko vle di l lach paske gen anpil deklarasyon makyavelik ki konn ap fèt nan peyi a. Pasi pala. M pa janm tande moun sa yo mete yo an eta, yo arete yo. Louko Désir, ki se yon analis politik, k ap analize, mwen menm, pandan tout tan m ap tande misye yo, li se sansibilizasyon l ap fè, se gouvèneman, donk, l ap fè dè apwòch pou di men kòman bagay la ta dwe jere, se prekosyon y ap di moun yo pran, atansyon avèk dè mask ki ta sanble, donk, anpwazone. Se sa m konn tande mwen menm. Men, antouka, si komisè di gouvèneman li menm li gon lòt, anfèt, chèf dakizasyon, lòt enfraksyon li konnen Louko komèt, n ap tann, se sa k fè m di, mwen pran le tan nesesè, m panse dosye sa se yon dosye pou n swiv. Dan le ka kont, si jan an di konsa dan lipotèz ke komisè di gouvèneman pa gen anyen. Donk, li klèman, se yon komisè di gouvèneman jodi a la, ki, anfèt, li menm komèt yon enfraksyon. Paske li komèt yon enfraksyon, piske, ebyen, le dwa a la libète d'ekspresyon, li garanti e gen anpil batay ki fèt pou ke jodi a la, ebyen, nou ka pale nan mikwo sa, nou ka gen dè apwòch kritik, nou ka fè dè analiz objektivman, ebyen, nan sosyete a. E si yon moun vle fè demokrasi, si w se yon vrè demokrat, donk fò w respekte moun nan avèk sa l genyen kòm ide. Otomatikman ke li ka soutni l. Otomatikman ke ide sa se pa yon ide ki konstitiye yon menas a la sûreté de l'État, à la sûreté publique. Prezidan. Bon, sou kesyon mask yo, m t ap tande Louko Désir e avèk Guerrier Henry yè swa, donk misye eksplike ke e pa di l di mask yo enfekte, li di ka gen posiblite pou enfekte, paske Guerrier te rele Louko pou l te ka konnen èske se yon enfòmasyon ke Louko bay oubyen se opinyon. Donk, nou te ka konkli, aprè deklarasyon Louko Désir sou Mega, nan Boukante Lapawòl, donk, se yon bagay Louko ta panse, li di te gen dwa gen posiblite pou mask yo, yo kontamine. E misye te sijere ke pou n evite sa, li t ap mye ke nou fè de mask isit ann Ayiti e ki t ap pèmèt ke kòb ki ta pral depanse pou rantre mask yo, kòb sa l ap rete nan peyi a. E men pa bliye m toujou di sa nan emisyon an, lè y ap kòmande de bagay ann Ayiti, Premye bagay ki devan, se pa efikasite oubyen kalite sa y ap chèche a, se ki nivo komisyon ke moun ki pral kòmande yo ap fè. Donk, se konsa nou fonksyone. Paske nan yon peyi kote vrèman pa gen yon jistis ki fòt, moun yo ap toujou ase souvan panche yo vè la kòripsyon, piske yo konnen eleman k ap pèmèt ke yo kontinye vòlè oubyen fè kwakseswa a, se sa ke yo rele enpinite a. Men, m poko vle avanse nan sijè sa a, m ta prefere gen de kesyonman. Premye kesyonman m ap genyen, komisè gouvèneman an di depi li la an pèsòn, pa bezwen gen manda pou fè yon arestasyon. Bon, oke. Si sa revele l vrè, kounye a, l ap rete pou nou konnen e pou ki motif yo arete Louko Désir. Mwen, m panse sa ekstrèmeman enpòtan. motifs pour lesquels Louko Désir est appréhendé. Donk, si li t ap kite radyo a, e kite li t ap kite radyo a, emisyon an te gentan fini, li t ap pral ale. Donk, èske yo genyen lòt chèf dakizasyon ki pouse yo arete l? Nou poko konnen, piske motif yo, nou poko konnen yo. E sa k fè m poko vle fè analiz sou li, pou m ta pale swa de, m ta di, eksè oubyen pou m ta pale de abi de pouvwa ou de fonksyon, m pako vle pale de yo, piske motif yo, yo poko eliside, motif yo, yo poko avanse yo. Donk, Louko Désir di nou ke yo arete l e li eksplike ke komisè gouvèneman an di l se pou kesyon ke l di pa gen kowonaviris an Ayiti. Bon. E alò, nou t ap pale avèk Louko, se sa Louko di nou ke komisè gouvèneman an di ke yo repwoche l. Men, Gary t ap eseye jwenn komisè a la, nou pa jwenn li. Donk, kounye a, li t ap enpòtan pou nou ta gen komisè la, oubyen gen yon manda, oubyen yon pwosè vèbal ki di egzakteman pou ki motif ke yo arete Louko Désir. Donk, lè sa a, n ap an mezi konnen kisa li ye dan lè fè arestasyon sa ki fèt la. Men, si se ta pou kesyon, si se ta pou kesyon pa gen kowonaviris an Ayiti, donk gen anpil, anpil moun ki pa kwè ke gen kowonaviris an Ayiti. E pouvwa oubyen gouvènman nou gen la a gen efò pou l ta fè sou plan kominikasyon tou pou li kapab fè popilasyon an, paske gon pwoblèm la a, gon pwoblèm, piske nou genyen, nou sou 2 semèn, nou sou 2 semèn depi prezidan an anonse ke genyen de mezi ki ap pran, piske genyen 2 ka kowona ke yo repere anndan peyi a. Men, pandan 2 semèn nan, majorite popilasyon an poko janm vle kwè ke gen kowona. De gon pwoblèm de konfyans ki egziste e gon pwoblèm de kominikasyon tou o nivo di gouvèneman, piske kowona jodi a, li tankou anbilans Lakwa Wouj yo, wi, ki te nan eleksyon 2015 lan. Ou pa janm wè ni youn ni lòt, ou pa janm wè foto youn, sof ke yo di w te gen anbilans, ou pa janm wè foto yon anbilans. Jodi a tou, y ap di gen moun ki gen kowona, yo poko janm moutre nou foto yon sant, pou nou konn ki kote sant kowona ye, pou nou konnen èske l gen medsen anndan l vre, pou nou wè èske gen malad ladan l vre. Yo te ka pa t kite moun yo apwoche, men televizyon nasyonal oubyen kèk lòt medya yo te ka pèmèt ke yo ale. E si lòt medya yo te konn ki kote sant lan te ye pou t al gade, m si ke yo t ap gentan fè yon repòtaj pou yo montre ki kote moun ki gen kowona yo, ki kote yo ye, ki kote prizanchay la fèt, ki kote y ap pran swen. Donk, pèsonn pa janm wè l. Donk, lefèt ke pèsonn pa janm wè l, jodi a, si yon moun di li pa kwè gen kowona, m pa kwè l komèt yon enfraksyon oubyen li defye Leta non. Piske Leta di gen kowona. Lòt peyi yo, lè y ap bay nouvèl, mwen wè y ap bay nouvèl, yo moutre sant yo, yo moutre moun yo, yo moutre malad yo, yo moutre medsen yo. Lòt peyi yo, m wè sa. Men isit, nou di nou gen 18 ka de lè nou anonse nou gen kowona a jodi a. Men nou poko janm moutre youn. Konprann byen wi. Sa di ke Leta atravè estrikti de kominikasyon l yo poko janm montre on moun ki nan yon sant. Paske jodi a, si yon moun nan yon sant, mande moun nan kote sant lan ye, li pa konnen. Donk se plis, m ta di, si yo fè dè mizanplas, se de bagay virtyèl. Piske se sèlman nimewo yo bay, yo di si moun nan gen kowona oubyen santi l pa byen pou moun nan rele. E m gen anpil moun ki di m ke yo plede rele, yo pa janm jwenn pèsonn. E lè yo resi jwenn on moun nan, bon, moun nan tou anvi fè kòmsi pwoblèm dyagnostik yo sou telefòn nan, anfen yo pa vini. Donk mwen, m panse Leta oubyen le gouvèneman, bon m p ap di Leta, le gouvèneman, gouvèneman jout la, jodi a fò l ta fè prèv, paske m te wè nèg yo te kontan lè yo t ap ba yo pòs la, m te wè yo kontan. Donk sa di ke jodi a, si nou te kontan lè y ap ban n pòs la, jodi a fò nou travay. Fò nou travay. E si nou pa ka travay, e jodi a pa gen twòp pwosedi non, prezidan mete yon lòt gouvènman. Pa gen twòp pwosedi. Paske pa gen palman. Epi si w arete yo. Wi, pa gen palman, pa gen twòp pwosedi, prezidan mete yon lòt gouvènman. Sa vle di ke si moun sa yo pa kapab, ke yo voye yo al fè yon repoze, epi yo vini avèk lòt moun ki an mezi pou reponn a defi. Paske jodi a, pa rapò a kowonaviris ki genyen nan lemond lan, pa rapò a pandemi sa a, se de gouvènman fò, hein, se de gouvènman fò, se de pwofesyonèl, de moun ki gen, se de teknokrat, e pa politisyen sèlman, se moun ki gen eksperyans nan sa ki ka fè sa. Ok? Se kiyès? Komisè la. Komisè Lafontant, kòman nou ye? Se Scoop. Kòman ou ye, frè? Nou la. Nou la kenbe. Bon, nou la n ap kenbe. Gon arestasyon sot fèt la, e se Louko Désir. Li di ke ou arete l paske li di pa gen kowonaviris anndan peyi a. Èske se sa ki se chèf dakizasyon oubyen motif arestasyon an, oubyen gen lòt bagay? Dakò, m ap presize pou ou. Wi. Ke Louko Désir n'est pas arrêté. Ok. Louko Désir a été interpellé par la police nationale sous instruction du commissaire du gouvernement, moi parlant. Ok. Et que, ki fè, quels sont les faits mis à sa charge? Wi. Un, pour non-respect de l'arrêté présidentiel lié au Covid-19. Deux, pou ensitasyon l ap fè a popilasyon soulve kont gouvènman an. Twa, pour abus du droit d'expression. Pour abus du droit d'expression. Voilà maintenant les trois faits qui sont portés, qui sont mis à la charge du directeur d'opinion, Louko Désir. Komisè. Maintenant, le juge de paix de Pétion-Ville, maître Carl-Henry Destin, est en train pour le présent moment de l'auditionner, de l'interroger, de verbaliser ses déclarations faites sur les ondes de Radio Omega et nous allons prendre telle mesure qui s'impose dans le cadre de cette affaire. Komisè. Voilà de quoi il s'agit. Merci beaucoup, pa ankò. Dakò. Komisè. Wi, di nou non. E ki atik nan arete a misye vyole? Bon. Alo? Bon, ta sanble. Bon, komisè la, bon, non, ben, komisè ale. Komisè ale. Bon, komisè ale, e komisè a di, li arete Louko pou non-respect de l'arrêté présidentiel. Abus d'expression. Wi. Incitation à la violence oubyen kòmsi pou moun yo pa respekte, pa respekte kisa? Ah bon, ok. Mesye komisè sa, se yon bon komisè. Tande. Nou, ban m di nou, talè, komisè sa, e pa li menm ki te la, talè, talè. Komisè sa, e pa li ki te la nan peryòd lòk la? Wi, li te la. E li ki te la? Lè sa li te soud, li pa t konn tande moun k ap fè ensitasyon a la vyolans yo. Non, men, gon bagay, wi, komisè. E mwen, m panse ke se sa k fè li trè enpòtan pou ke, tankou w te di la, Marco, mwen m te di l tou, ann swiv dosye a. Genyen, m pa konnen, kòm mwen menm, m pa konnen. M gen dwa pa konn tout bagay yo, efektivman, m pa konn tout bagay yo. Komisè a pale, li yonn nan chaj ke yo kenbe kont misye, se abus d'expression. Se pa sa, se sa m tande. Mwen, fò l ta di tou ki tèks. Paske an matyè penal, Marco, Président Jean, pa gen enfraksyon san lwa, tou kòm pa gen pèn san lwa. Sa vle di, si pou yon enfraksyon, fòk genyen yon tèks ki di, tèl enfraksyon ke w komèt, e an fonksyon de tèl, de gravite l, si yon enfraksyon de premye ou de dezyèm, de twazyèm degre, sa vle di si se yon kontravansyon, yon deli oubyen yon krim, men ki lwa ki pini l. Donk, antouka, mwen byen kontan ke komisè a li menm li fè deklarasyon an. Li pale de abus d'expression, li pale de ensitasyon, kisa sa, vyolasyon dekrè a. Jodi a, m panse, e, non, pa gen pwoblèm. M panse fò n chèche dekrè a, n ap chèche li, n ap analize l, se sa k fè se yon dosye a swiv. Bon, menm si misye te gentan. Fò komisè a trè entèlijan pou yo pa di l lach. Si komisè a te gentan reponn mwen kesyon an, m t ap pi santi m alèz. Si l te gentan di m ki atik nan arete a ke Louko Désir vyole. Vyole. E ki mande pou yo entèpele l. Bon, ok. Bon, antouka, komisè sa yon bon komisè. Non, men li pa t la. Ou te poze yon kesyon talè. Li pa t la lè peyi lòk la. Non, e sa k m mande. M mande si li te komisè. Paske m te konn tande nèg k ap fè deklarasyon de gè de septanm, de septanm a desanm. Egzakteman. Lè peyi lòk la. M te tande nèg ki t ap fè deklarasyon de gè e nan yon seri de medya. E komisè a kilè te soud lè sa a, zòrèy li pa t bon. Ou kwè l ta voye arete m kounye a pou outraj? Hein? Ou kwè l ta voye arete m pou outraj? Non, écoutez, écoutez, il semblerait Kòmsi paske komisè a wè nou mete kach nen an, li tou panse e mizo yo ye. Li panse l ka mizle laprès, li ka mete baboukèt nan bouch jounalis yo. Paske lè bèt la pral mouri, li pa plis mechan. Non, men, non, lè bèt la pral mouri, li plis mechan. Komisè a e kach nen yo l wè nan figi nou an. Oubyen maske yo, l pran nou pou makak. Nou maske, li pran nou pou makak. Kòm li wè e kach nen, li tou pran yo pou mizo. Epi l panse l ka tou met baboukèt nan bouch laprès. Oubyen, jan w di a, nan pwen sèl lè bèt fè gwo, gwo elan konsa, e lè l pral mouri. Lè l pral mouri. Paske, imajine, li pale de entèpelasyon. Entèpelasyon paske li vyole dekrè a. Paske li fè abi dekspresyon. Menm sa yo la, fò l ta eksplike yo. Sa sa vle di. Sa l vle di egzakteman. Wè, e mentnan, kounye a, poukisa se nan radyo an l debake, l al pran Louko Désir? Franchman, m prèske panse ke lè bèt la pral mouri, l plis mechan. Se sa m panse. Bon, èske bagay enfraksyon sa egziste vre? M pa konnen. Alò, ban m mande sa, silvouplè, moun ki trè pouse an matyè de dwa yo. E voye ti konsiltasyon sa pou mwen sou 36 36 depi se 07 94. Nous sommes en Haïti. Depi se sa w sa w wè komisè a sot di la, li avanse kòm chèf dakizasyon, l ap ban nou atik pou. Non, e pa vre. Ah, talè. Non, men nan ki kòd? Val, talè. Nan ki kòd? Val, ban m yon ti. Nan ki konstitisyon? Ti tande m, Val. A pa m ap reponn ou. Non, pa ka di konsa l ap jwenn youn pou yo, non. Men mwen menm te tout tan m la, m wè yo toujou jwenn yo. Komisè a pa yon enbesil. Se pa sa? Komisè la, se yon avoka li ye menm jan avè w. W ap wè komisè a ap vini avèk dè atik. Men. Atik yo petèt, jan l pral entèprete yo, lòt moun gen dwa pral entèprete yo diferaman, yo pral fè deba sou yo. Men randemwa fou saj, komisè a ap vini avèk dè tèks de lwa pou l apiye tout sa l sot di la. Abi, Ou mèt, wi, ou mèt fè m konfyans. Bon, antouka, n ap pral chèche. Ou mèt fè m konfyans, l ap vini avè yo. L ap vini avè yo. Prekosyon m, bon jiris. Eskize, men m twouve l trè fasil pou komisè gouvènman an arete yon jounalis k ap fè emisyon, petèt pour le compte du gouvernement, puisque c'est le commissaire du gouvernement, m pa konnen kote l resevwa lòd lan, ke l arete yon bandi, ke li menm ki se le chef de la poursuite, ke gen de moun ke lajistis ba l misyon pou l pousuiv moun sa yo, ke l pa ka pousuiv pèsonn nan yo. Sa vle di li trè fasil pou l arete yon jounalis k ap fè dè emisyon, k ap analize. Epi pou l arete nèg kidnapè yo, ou konprann, bandi yo, oubyen pou l fè de swivi nan dosye Petro Caribe. Wè mwen menm, wè mwen menm, dosye sa a, se yon dosye, se yon dosye a swiv. Mwen menm, pèsonèlman, nou ta m swete pou ke nou, dosye sa li fè objè d'analiz. Mwen pran posti sa paske mwen te li yon fwa yon liv ki ekri pa yon juriste française. Li rele Laureline Fontaine. Li di konsa ke le juriste lit avant de dire ou d'écrire. Tout kòm ou ta kab di ke l'intellectuel, le vrai intellectuel, lit avant de dire ou d'écrire. Mwen menm, m pran posti sa, kòm pratikman komisè a di, gon ansanm de chèf dakizasyon. Gen moun k ap mande pou nou raple pou yo chaj Vwala. ke komisè a di ke l retni kont Louko. Wi, 3 wi. Premye a se kisa? Se abus d'expression. Sa se dezyèm nan. Abus d'expression. Premye a se. Non, lòd la pa twò enpòtan. Dezyèm nan se vyolasyon. Non, e bay pou n bay yo. Se bay n ap ba li la, wi. Ah, men wi. Ou di premye chèf dakizasyon, m di w lòd la. Se pa lòd, e chèf yo ki dakizasyon. Abus d'expression, violation de l'arrêté présidentiel relatif au Covid-19, te gon lòt ankò, wi. Incitation, incitation. Tout à fait. Incitation à la violence contre les masques commandés par le gouvernement. Effectivement. Se sa, wi. Bon, m pa konnen. Kòman incitation à la violence contre les masques? Paske, an men tande, mask yo gen gwo, mwen plis kwè se bagay mask la k plis kenbe. Ou wè bagay sa, paske gen deklarasyon la, k ap fè tou rezo sosyo, ke misye pran egzanp ke gen plizyè etidyan an Risi ki eksplike l ke Larisi pridan pa rapò a mask yo kòmande yo. E sa pou moun konprann, se pa Louko sèlman k ap fè analiz sa, gen anpil moun k ap di atansyon, gen peyi k pa twò touche nan mask sa yo, si gen de bagay anpwazone oubyen gen de bagay ladan yo, moun ka pran. Mentnan Louko Désir, ann ta di, an konklizyon, l ap fè pwomosyon pou pwodiksyon lokal, paske l ap pale de mask yo ki ta dwe fèt an Ayiti. E an Ayiti, p ap gen komisyon. Se sa pou popilasyon an konprann. Mask yo an Ayiti p ap gen komisyon. Vwala. Ann gade pou nou wè non, si l te ka fè moun yo tande, m pa konnen si l anpil. Mwen voye bay Ti Mako. Videyo sa, konbyen li ye? E 2 minit. E 2 minit, n ap eseye fè yo tande li. Hein, talè, talè, talè. N ap eseye fè moun yo tande li, pou moun yo ka, m ap fin telechaje l, pou moun yo ka tande l. E kote Louko Désiré t ap pale, e ke komisè a estime ke misye vyole. Ok, l ap telechaje toujou. E pa mwen non Ti Mako, se entènèt la, wi. Bon, la bon? E lè w te piti ou pa t gen telefòn, kounye a w gwo kanpay. Kounye a w gen telefòn. Ou gen nenpòt 4. Ok? Bon, wi. Nou pral fè yo tande li. Ann fè yo tande li. Je veux vous mettre en garde. Na sonje ke maten deba te pale. E la, nou pran responsabilite nan sa n ap di maten an la. J'ai parlé ce matin à plusieurs étudiants haïtiens. Qui résident en Russie. J'ai parlé. Jodi a k ap etidye an Risi, madam, mesye. Nou konn kisa Larisi fè? Larisi bloke tout sa k ap antre lakay li. An patikilye, lè kach ne, an patikilye, lè mask. Ah wi. Paske le gouvènman ris vin dekouvri ke yo voye ba yo plizyè mask, an fèt, yon kargezon de mask anpwazone, kontamine. Lè w gen nan figi w yon kach ne ki kontamine, pa gen okenn jan pou w pa mouri tankou se poul, jan w wè fransè yo ap mouri la, jan w wè ke ameriken yo ap mouri la, paske se ou respire sa ki anndan mask la, madanm, mesye. Donk, ce matin, l'émission Matin Débat pour votre survie, je veux vous mettre en garde contre ces masques commandés par le gouvernement haïtien. N a sonje m te pale, wi. N a sonje m te pale. Fò nou fè trè atansyon avèk mask sa yo ke yo kòmande la semèn sa a. Bon, ou kwè gen Ayisyen Ki kontwòl ke Ayiti genyen pou al detèmine ki mask ki pa kontamine, ki mask ki kontamine? Non men, Louko. E deja. E ti lapolis yo ap fè mask? E deja, madam, mesye, deja, madam, mesye, nou gen anpil fo tès ke nou pran deja nan peyi a. Donk, se sa le danger ki a donk nan kesyon kowonaviris la. Ayisyen, Ayisyèn, prenez garde. Ayisyen, Ayisyèn, nou menm k ap tande emisyon Maten Deba, n a sonje ke Maten Deba te pale. Mask gouvènman kòmande yo, fò nou fè trè atansyon. Kit se gouvènman kòmande yo, oubyen mask lòt moun sou kote ap kòmande pou vin fè biznis nan peyi Dayiti a, fòk nou fè trè atansyon avèk yo. Paske nou pa gen kapasite pou nou konnen ki mask ki kontamine, ki mask ki pa kontamine, ki mask ki anpwazone, ki mask ki pa anpwazone. C'est la raison pour laquelle que j'ai posé la question ce matin. Est-ce que nous faisons partie de la guerre? Cette guerre biologique ki derape la nan mitan peyi chéri Djo. N a sonje maten deba te pale. Donk, imajine w, yon sèl fwa, ou gen yon mas kontamine nan figi w. Ebyen, se fini wi pou nou zòt Ayisyen. Tout sa k ap pase Etazini la nan kesyon moun k ap mouri nan kowonaviris la, se sa k pa pase ann Ayiti wi la. Ok? Si deja gouvènman prevwa ke le pire doit arriver, men èske w konn sa yo di a? Se pa yon bagay pi timoun piti ki la. Pa gen jwèt la menm. Men tout bagay la te di deja, Louko. Pa gen jwèt la menm, menm, menm. Men yo di nou sa deja. Ok. Yo di nou atansyon mas, atansyon vaksen. Vaksen. Vaksen avèk vaksen e tès. Ok. Tout ap vini aprè. Deja gen tès, madanm, mesye. Deja gen fo tès. Gen fo tès nan peyi a. Sa w di la? Donk fò nou fè trè atansyon pou nou pa pran nan fo mask. Mask ki kontamine. Mask ki, anfèt, anpwazone. Paske tès la ka di w, tankou gen yon zanmi ki te di m, gen yon bann tès la, yo di w ou pozitif, ou pa. Sa se la deklarasyon Louko Désir te fè yè nan emisyon li Maten Deba, yè maten nan emisyon l Maten Deba, n ap di komisè a ke mask yo pa mizo, kach ne yo pa mizo. Sa vle di ke kach ne yo pa baboukèt. Donk, li p ap ka anpeche moun. Se Lafontan. Men, wè, lè sa a pase. Ou konprann? Peryòd sa a pase, komisè. Ou ka melankolik. Men l pase, li pase nèt. Pa gen baboukèt ankò. Donk, tout moun ka pale. E nan dan peyi a, tout moun ka di sa yo panse pa rapò a kèlkeswa sijè a. Bien entendu, dans les limites. Dans les limites tracées par la loi. Men tout moun ka pale. E pa gen moun k ap met baboukèt ankò, pa gen moun k ap met mizo ankò. Pa gen tonton makout ankò, menm lè w siyen Lafontan. Ann pran poz. Men kijan pou abone sou Eko Lakay. Pran sèlman kèlke segonn chèche Eko Lakay sou YouTube. Chanèl la ap parèt, epi klike sou s'abonner oubyen subscribe. Yon ti klòch ap parèt, jis klike sou ti klòch la, 3 òpsyon ap parèt. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa w tande a, ou pare pou resevwa enfòmasyon.